Chak jou pase, ka vin ap plis ogmante nan peyi Dayiti. Anpil moun ap mande ki kote peyi a prale. Èske l ap avanse oubyen èske l ap fè bak? Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou ou sou chanèl la. Pa bliye ou menm, si w potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya. Pataje l avèk zanmi w yo, like, kite yon kòmantè pou nou. Se yon fason pou w kapab ede nou pou n avanse avèk sa n ap fè a. Nou remèsye w paske nou konnen w pral fè sa kounya. Jou an jou, bagay yo vin ap plis konplike, ap vin pi rèd nan Ayiti. Ebyen, anpil moun konnen Ayiti gen pi gwo pwoblèm k ap kraze l, k ap fini avèk peyi a, se pwoblèm ensekirite. Men tout moun konnen depi yon peyi pa gen sekirite, pa gen anyen k ap pwogrese ladan l. Moun prèske p ap antre ladan l, touris p ap antre, lè sa a tout bagay pa larezi. Ebyen mezanmi, ensekirite sa a p ap janm sispann mete dlo nan zye tout moun k ap viv Ayiti, nan zye pèp ayisyen an. Ebyen mezanmi, bandi antre lakay mèt Monferrier Dorval, yo krible l avèk kout katouch, avèk kout zam, yo mete yon fen nan lavi l. Mezanmi, ki kote peyi sa prale? Si chak jou pase, nou tande yon moun diferan mouri. Monferrier Dorval, se te yon pwofesè, avoka, li te ye nan inivèsite. Ebyen, li otomatikman, misye te vin ap travay nan avoka bawo de Pòtoprens. Ebyen, bandi ak zam leve samdi, li di ebyen, li pa dakò pou misye ap kontinye bay nasyon an sèvis ankò. Ebyen, sa yo te fè, yo te etire lavi misye, yo te tenn souf misye. Ebyen mezanmi, nou konnen, lè yon moun nan yon fanmi, ou gen yon fanmi, ebyen ou pèdi yon potorik gason konsa, otorite konsa, moun kapasite konsa, ebyen fanmi sa, dlo p ap janm sèch nan zye yo, e yo avèk yon sikatris ki p ap janm lage yo, k ap toujou avè yo toutan. Ebyen, sa pa fè lontan, mèt Dorval, li pèdi yon frè li, a se yon mwa, yon jou, li te vin arive pèdi yon frè l. Ebyen, jounen jodi a, se li menm, mezanmi, a se yon mwa, fanmi an ta tristès, moun yo poko menm fin konsole, yo retounen menm pwoblèm nan ankò. Lè m di w sa, sa tris. Ebyen, mèt Dorval li menm, li gen yon sèl pitit fi k ap viv Etazini, li genyen 13 lane. Ebyen, wa èglè w, lè w gen yon sèl pitit, li p ap menm menm kote ansanm avè w, ou p ap menm gentan jwi lavi pitit ou, epi pou wè se pitit ou k pral antere w, ki pa menm gen kapasite, k poko janm kapab rive nan yon laj de eda, de sa yo rele adolescent lan. Eskize m si nou wè m di nou laj de edad, paske se yon mo espanyòl. Ebyen mezanmi, sa vrèman tris, sa vrèman bay pwoblèm, sa vrèman mete an difikilte. Wa regle w, ti pitit sa, ki kòman l ap santi l, kòman l ap ye, lè l te gen papa l kòm sèl li menm, ebyen, l arive pèdi papa l, ki lage avèk de bra pandje. Ebyen, anpil gwo zotobre, anpil gwo pato te oblije pran lapawòl pou yo te mande jistis pou mèt Dorval. Èske mèt Dorval ap jwenn jistis vre? Nou pa konnen. E tout moun konnen mèt Dorval se te yon avoka li te ye. Ebyen, Ayiti li menm, jistis k ap vann nan ti gode, nan bout mamit, se afeksyon, se gwo lajan ki pale. Èske mèt Dorval ap jwenn jistis vrèman? An Ayiti, tout sa w fè, ou pa gen. Se sèlman gwo tobre, se sèlman gwo zouzoun, se yo menm k ap mennen. E Ayiti pa gen jistis. Si te gen jistis, bandi sa yo k ap mete latwoublay nan pami lasosyete a konsa, ebyen, yo t ap gentan rive jwenn yon solisyon ansanm avè yo. Ebyen, dèske pa gen jistis, yo arete yon bandi jodi, demen si Dye ve, ou wè l nan lari ankò, se menm li menm ou wè k ap rale zam, k ap tire moun, k ap mete dlo nan zye moun. Ebyen, m sonje te gen yon komisè gouvènman ki te di konsa, m sonje l t al nan palman ayisyen an, lè l t ap pale, l te di, ebyen, li menm l ap kòde, ebyen, anpil moun ap dekòde. Ebyen, sa se yon fason pou tout moun te kapab konprann. Ebyen, se kòmsi m ta di w, lè li menm lamezi l ap arete moun, Gwo zouzoun yo menm, ki gen moun k ap travay avè l yo, y ap lage yo. Y ap lage yo, sa vle di, anmezi l ap arete, y ap lage. Sa vle di toujou genyen nèg sa yo nan lari. Nèg sa yo p ap janm sispann kite lari a. Sa vle di ke moun sa yo gon patwon k ap travay. Yo gon patwon. Yo gon patwon k ap travay, mezanmi, pou yo kapab mete ti pèp malere ayisyen an nan soufrans jou an jou, mete pwoblèm nan, ogmante pwoblèm pèp ayisyen an ki ne ap viv a pwoblèm, ap viv avèk strès. Ebyen, jou an jou, strès ap vin plis egzajere, ap mete yo pi mal nan peyi a. Ebyen, prezidan Jovenel li menm, li te deside oblije mande pou gen 3 jou dèy nan peyi a, koz de Mèt Dorval ki mouri a, paske nou konnen se te yon gwo moun, ebyen yo mande l pou fanmi an kapab yon ti jan an pè, paske misye te rann anpil moun sèvis. Gen anpil moun k ap reyaji, paske nou konnen lè yon moun se te yon pwofesè ke l te ye, ou mèt di kounye a se yon ansyen pwofesè, yon ansyen avoka, paske la nan moman sa la, li p ap viv ankò. Men, lè nou konnen lè gwo moun sa yo mouri konsa, ebyen, otorite yo toujou pran sa alachaj. Ebyen, nou konnen se lè mwen menm avè w, nou menm nou mouri, lè sa kòmsi m ta di w, se yon poul nou ye. Ebyen, lè se gwo nèg sa yo ki mouri, nèg sa yo se bèf yo ye, se kabrit yo ye, nou menm nou se yon poul. Ebyen, yo vin oblije mete 3 jou an dèy peyi a pou l kapab, pou fanmi yo kapab yon ti jan an pè, se sa prezidan te di. Aprè yo te vin resevwa lanmò, nouvèl lanmò gwo palto sa ki se Mèt Dorval. Paske nou konnen anpil gwo peyi, anpil peyi k ap fonksyone, si peyi yo pa gen sekirite, pa gen estabilite. Paske nou konnen, bon, gen nou menm, menm Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki sòti, k ap viv nan peyi etranje, ki ta vle antre nan peyi yo, men yo toujou pè dèske pwoblèm ensekirite sa k ap ravaje peyi a, ebyen, dèske yo vin pè, yo vin oblije, y ap panse, ebyen, si yo vin antre nan peyi yo, èske y ap ka retounen? Èske yo pa al etenn souf yo? Epi yo te vin oblije, yo rete, y ap viv kote yo te rete a. Men paske gen anpil yo k ap soufri, ki ta renmen wè fanmi yo, men koz de ensekirite sa, yo vin devyen abandone fanmi yo, yo vin pa ka wè yo. Ebyen, depi yon kote pa gen sekirite, nou konnen touris pa antre, kòb pa antre, anyen pa antre. Ebyen, anpil lòt peyi nou wè k ap fonksyone, ann pran egzanp la menm, vwazen nou, Sendomeng, ebyen, se paske gen yon estabilite politik epi estabilite sekirite. Ebyen, nou wè touris ap antre. Ebyen, nou gen pi bèl plaj pase Sendomeng. Nou gen bèl plaj osi. Nou gen pi bèl kote. E nou gen bèl kote, bèl gwo otèl tou. Sa k fè touris pa antre lakay nou? Ebyen, se pa sa nèg yo ap chèche. Ebyen, nèg yo yo menm, kisa yo deside fè? Yo pa menm panse avèk peyi a. Se sèlman Ayiti s on gagòt, tout moun pase. Yo pran yon vè ladan l, ebyen, yo kite l. Chak moun vini, yo pran yon vè. Ebyen, yo kite l. Pèp ayisyen an k ap viv, y ap toujou viv nan mizè. Ebyen, kiyès nou konnen k ap peye kòd kase a? Se mwen menm, se ou menm. Se ou menm, yon lòt moun ki gen yon fanmi k ap viv nan Etazini, k ap viv Kanada, k ap viv nan tout lòt peyi ann Ewòp. Ebyen, lè yo voye 50 goud, yo menm premye sa yo fè, yo touche pa yo ladan l, epi yo menm menm, se nou menm k ap peye yo. Se nou menm k ap peye yo, y ap viv sou tèt nou, kòb nou ankò k ap kale nou, paske nou pa ka jwenn okenn estabilite. W ap mache, w avèk panyen sou tèt ou, w al nan lari, ou pa ka rete, ou pa ka vann. Lè w vin resi vann nan, enben lè w fè 50 goud, 10 goud ladan l pou yo. Enben, si w betize menm si w pa pran byen, ou sòti, ou pa antre. Se nou menm k ap peye kòd kase a. Ebyen, mezanmi, se ti enfòmasyon sa m te pot pou nou. Se sèlman, m ap mande w, avan w ale, pa bliye abòne avèk chanèl la, jèm chanèl la, kite yon kòmantè pou nou. Se sèl fason ou te kapab ede nou pou nou avanse ansanm avèk sa n ap fè a. Se t on plèzi pou n t ansanm avè w jodi a, zanmi m, frè mwen. Pa bliye abòne avèk chanèl la, paske n ap toujou vin avèk, kèlkanswa sa nou genyen, sa nou tande, n ap toujou vin avèk enfòmasyon pou ou, pou pa kite se moun k ap vin di w, se nan bouch moun w ap tande, men se sèlman lè sa a se ou menm ki pral bay yon lòt moun enfòmasyon, ki pral bay moun konsèy de sa nou lage a. Paske nou konnen kòman peyi yo ye, sa vle di ke fòk nou toujou kapab ede w. Se te zanmi w Miguel ki te ansanm avè w jounen jodi a. Nou swete w a la pwochèn. N ap retounen pa lontan avèk yon nouvo videyo pou nou. Pa bliye like. A la pwochèn.